Ebyen nou antre Gran Ravin egzakteman nan lopital ebyen e Ti Lapli li menm l ap konstwi. Wè sa, anba sa, wè. Sa w ap gade sa anba sa la, gon fòs. Se yon fòs pèdi ki anba la. Fòs pèdi, e donk m ka di pou twalèt. Wè, twalèt ki fouye omwen de 20 pye. 20 pye? Tèt chaje. La, yon fòs pèdi ki fouye de omwen de 20 pye. Sa vle di la ap gen nenpòt. La ap gen nenpòt 4 chanm kay. Wè. 4 chanm apre sa k fèt deja yo? Apre sa k fèt deja yo, la ap gen 4 chanm. Plis 2 devan sa fè 6. Bon, plis 2 devan sa fè 6. Sa li menm nou gentan konn sa deja. Plis. Plis sa. Nou gen sa ki se yon basen. Sa yon basen dlo. Sa yon beton, yon premye beton m te fè koule anba l. Apre sa pou l ka fè ferayè sou li. Konprann? Pou l ka alèz. Apre sa, se la tou ap tou gen pakin sou basen an. E la pakin ap ye egzakteman? Wi, e la pakin ap tou ye tou. Èske nou panse n ap jwenn sèvis anbilans? E pou lè nou ta gen yon moun donk ki pa ka mache pou nou ta fon jan pou nou rive tankou ta zòn Soudal, nou ta gen yon moun ki ta gen yon pwoblèm, èske nou jwenn, n ap jwenn anbilans k ap an sèvis nou e pou nou. Lè w ap gade la, ou wè wout sa a, se yon wout ki soti jiska Fò Mèkredi. Ou wè? Yo granmoun. E vwala, e jan ke n ap tande l la, nou ansanm avèk Ti Lapli li menm k ap konstwi lopital sa, e nan lokalite Gran Ravin, ebyen li menm k ap bay kèk detay de lopital la. E nou pral kontinye pale avè l, ebyen li menm ki pral fè nou konn plis bagay e pral vini avèk anpil kesyon e zanmi entènot nou yo. Nou gentan konn sa sa pral fèt. Dèyè la m fè ti lakou. Dèyè la m ap fè ti lakou dèyè la. Lakou sa, l ap rezève pou kisa? Pou. Pou si yon moun ta vin lopital la pa ka sot deyò. Ok. Pa ka sot deyò. Si moun nan ta vin lopital la, l pa ka sot deyò. La, l ap ka chita nan lakou lopital la. Sa yon kote, konprann? Sa l ap ka chita nan lakou lopital la. Pati a, la, fè biwo. Ok. Wè pati sa anndan la, sa yo nan anba lakay yo. Anba lakay? Wè, apre anba lakay yo, sa yo nan anba lakay yo. Sa yon chanm, sa yon chanm, se nenpòt 3 chanm. Se nenpòt 3 chanm. N ap koupe pòt pou videyo dèyè, pou dèyè a, pou al. E sou fòs la, sou fòs la? Wè, sou fòs pèdi dèyè a. Sa vle di ap gen 3 chanm anba lakay dèyè. Ap gen 6 chanm anba lakay dèyè a. Sa se yon pòt nou pral koupe la. Se espas sa li menm? Espas sa a, nou pran yon lòt chanm ankò. La yon lòt chanm ki gentan sa gentan pare. Anba lakay sa gentan pare. Avanse. Sa gen yon ti depo sou nou la. Ok. La anvan. Espas sa li menm. La yon ti espas tou. Moun ka, si yon moun pou yo ba yo sèvis nan chanm sa yo, sa vle di moun nan ka chita la. Menm la tou, moun ka, menm nan ti kwen sa pou nou tou fè yon ti twalèt ijyenik rezèv tou. Si moun nan bezwen pipi, ou konprann a kèl pwa, pou l ka pipi. Di nou non, e kote ide sa soti? Ide lopital la, Ti Lapli, èske ou ka di nou ki kote ide a soti? Èske se yon bon ide? Monchè, ide a nan menm se yon bagay nou te gen depi nou ti jèn. Nou toujou wè peyi a, nou toujou wè peyi Dayiti yo plis konstwi prizon, yo plis konstwi prizon, yo plis fè yon ta de lòt bagay, men sou vrèman sante, sa k pi enpòtan, nou wè, konprann plizyè, konprann leta pa janm pran sa a la chay, sa vle di bagay sante. Mwen nou te di tout sa n ap fè, nou di si kòmsi jounen jodi a, Leta a pran nou kòm yon viktim, nou gen zam ilegal nan men nou, nou di konprann nou pa gen lòt bagay n ap mande leta. Li te mèt ban nou yon sant de sante kòm pou soulaje nou, nou pa t ap gen pwoblèm. Men lè nou wè leta a, nou di nou, si nou gen zam sa yo nan men nou, lè nou voye je nou wè kòman peyi a, jan peyi a ap depafini. Moun ap mouri agoch adwat, y ap boule moun. Sa vle di yon sistèm, lè m vin wè yon pran leta, leta peyi m vini a yon sistèm, nou pa dakò l, nou di nou menm ke nou tiye moun, ke nou boule moun, nou menm a sa yon moun genyen, l ap ban nou ti bagay nou menm pou n fè sosyal nan blòk. Men konsa m te wè l. Pase nou jis mande leta, a di nou nan nenpòt katran la, nou te gen dezan n ap mande leta sa nou bezwen, ti sant de sante, sa l te ka fè pou nou nan kad sosyal. Nou se sèl moun tou ki bay leta anpil estrateji pou pwoblèm ensekirite sa k ap kreye la pa kreye. Nou te menm bay leta konsèy pou te moute yon komisyon dezameman, konprann CRDDL. Sa vle di ke nou te bay konsèy sa pou te moute, si yo te moute yo, nèg yo te ateri vin chita nan geto. Jounen jodi a, konprann sa w wè k ap pase a la pa t ap pase. Se dèske nèg yo te gen gwoup bandi pa yo jounen jodi a. yo te konnen yo te mete yo an valè, yo te kwè ladan yo, yo te toujou konnen ti sa t pa pou yo yo, gwoup bandi pa yo ap ka kraze sa t pa pou yo yo, y ap vin fè yon sèl sistèm. Se pou rezon sa nou menm nou te toujou di, si jounen jodi a, nou gen yon gouvènman ki konsa, nou gen yon gouvènman, w konprann, ki gen moun pa, ki pa kwè nan dyalòg, e ka, nou byen si gouvènman nan ap mande dyalòg e li menm li pa kwè nan dyalòg. E sa k ba nou plis fè nou mal. Lè nou voye je nou wè jounen jodi a, nèg yo met avi de rechèch dèyè yon bann ti jèn k ap kenbe zam, yo di ki se bandi, kiyès ki bandi e nèg yo k bandi, e pandansetan yo menm, Tout moun ap fè kòmantè, yo ka pale nou mal. Yo ka toujou pale plis, y ap toujou pale Mwen Izo mal. E sa y ap toujou fè plis, paske nou menm nou pa anndan sistèm nan. Men tout lòt ki anndan sistèm nan, nou wè bagay yo yon lòt fason. Tout moun wè l. Men gen moun ki egare, ou konprann, ki wè lwen, tout pa wè, ki pa wè reyalite a. Men nou pa gen pwoblèm a sa tou, nou gentan wè kòman, nan ki peyi n ap viv. Jounen jodi a, met lavi de richèch dèyè nou. Menm polisye ki la, ki pou vin dèyè m nan, jounen jodi a la, se li menm Leta met avi de rechèch dèyè l tou. Kounye a, menm polisye sa yo met avi de rechèch dèyè li a, kounye a, lè moun ap mande yon pèn liberasyon pou polisye sa yo, se menm polisye ankò k ap voye gaz sou popilasyon. Kounye a la, kouman, sa nou vin wè nan peyi? Kounye a, wè anndan peyi, wè moun ap antre anndan legliz pran moun. Ou ap wè polis ap bay moun gaz anndan legliz. Donk nòmalman Ti Lapli vrèman kritike fason ke plizyè moun te antre a zam, te pran plizyè moun nan legliz. Donk Ti Lapli li menm li kritike sa. Non, sa li pa yon lojik. Li pa yon lojik. Legliz, ou konprann, tout moun konnen legliz Bondye. Ou konprann, pa gen moun ki pa respekte Bondye sou latè Bondye. Ou konprann, sou tè sa n ap viv la la, jounen jodi a. Si yon moun konnen w ap viv sou tè sa w pa respekte Bondye, sa se ou menm. Men ou konprann, yon moun pa gen ase kran pou konnen depi ou fèt nan vant manman w, ou tande non Bondye a, ou konprann kijan l gwo, kijan l gran, pou w ka kanpe nan yon sistèm jounen jodi a pou w ap fè l konsa, talè n ap pale, pou w ap fè l konsa l pa bon. Jous, jous nou menm, nou menm, kòm ti jèn k ap kenbe zam, nou te vle nan kondisyon menm pou n ta ede Leta, ou konprann, avanse a zam nou genyen, nou te toujou konnen zam sa e zam Leta yo ye, paske nou menm pa gen, nou pa ka goumen a Leta. Men menm menm nèg yo yo menm yo kraze sistèm nan ankò. Lè nou di zam e sa yo se menm zam leta, donk èske nou menm nou ta pral mete zam sa yo an sèvis leta? E se kòman nou t ap fè pou nou ta mete zam sa yo an sèvis leta? Nou menm, kisa nou vle konnen? Nou konnen depi leta antre nan kad dyalòg ansanm avè nou, nou mande leta mande nou kisa nou bezwen, nou pral di leta kisa nou bezwen. Nou pa met popilasyon an an aksyon, ou konprann, nou konnen yon zòn li gen notab, li gen tout tip de moun ladann, nou pral met moun sa yo an aksyon pou nou maksimòm pou fè sa ateri, pou nou konnen zam sa yo, ou konprann, men kijan n ap bay yo, men kijan n ap bay yo. Men leta pa gen okenn estrateji menm, menm, menm lakay li. Ke ou konprann, ke ou konprann, li di ou konprann, m ap pran, m ap voye kraze Ti Lapli, m ap voye kraze Izo. Men l pa toujou konnen menm zam sa, menm ke ou ta dèyè pou elimine Ti Lapli, elimine Izo, menm zam sa ap toujou la. Kounye a, èske ap gon lòt sistèm k ap toujou konstwi? Men si jounen jodi a nou menm nou chita, nou chaje solisyon an, zam yo pran, y al jwenn Leta, m panse l t ap pi bon. Lè sa, si Leta vle fout yon nenpòt nèg get ou kalòt, lè la l ap ka ba li l. Lè sa, lè w konprann Leta t ap ka sikile nenpòt jan l vle. Nòmalman. Men lè w pran yon ekip zam fann fwa, nou mete yo nan peyi a, menm nou menm nou mete l nan peyi a ankò, menm nou menm ankò di lapolis vin dèyè yo. Kounye a lè lapolis ap vin dèyè yon grenn nèg ki gen yon zam, ki gen yon mitrayèt nan men l, ki gen nenpòt 5 chajè, 6 chajè, ou konprann w ap fòse nèg la pou l vin dèyè l, pandansetan, ou konprann, 6 chajè sa a, yon grenn chajè ap pran 35 bal, 32 bal. Kounye a ki wè nan ki sitiyasyon ou konprann ou met peyi a. Kounye a nèg la ap vin dèyè l, la lakay li ap vini. E si l kache, li pa di w anyen, li kache, li kite w pase, li konprann, li tonbe simen bal. Pa mande Bondye si l full otomatik ankò. Konn konbyen polisye ki ka viktim? Tout sa yo konprann, leta pa chache travay sou dosye sa yo, se jis di ann al kraze baz la. Se jis di ann al kraze baz sa. Nèg yo konnen fòs la li menm yo ka itilize fòs la nenpòt fason. Fòs la pa itilize konsa. Fòs la konprann gen kote pou itilize fòs la konprann lan mwayen teknik, gen kote pou itilize fòs la tou lan kad estrateji, gen kote tou ka itilize fòs la tou konprann fòs kontre fòs. Men se selon sa w ap fè a fò w ka al kote yon rezilta ladan l. Men leta pa gen sa lakay li. Jounen jodi a leta k ap kraze peyi nou, jounen jodi a nou pa gen konstitisyon, nou pa gen leta. Jounen jodi a nou pa gen moun k ap dirije nou. Nòmalman, e Ti Lapli prè e pou dezameman? Non, nou toujou prè. Nou te toujou prè pou dezameman. Sa vle di ke leta, e leta peyi nou, konprann? M pa bezwen di leta peyi nou. Sa vle di ke jounen jodi a si w wè nou rebèl e prezidan Jovenel ki mete nou rebèl. Sa vle di lè nou di prezidan Jovenel ki mete nou rebèl la, sa vle di ke se li k ap dirije, se li ki mèt, sa l di se sa. Men si jounen jodi a la, prezidan an te pran responsablite l, li te wè moun li bay fè travay yo pa t ka fè travay la, Konprann, yo te remanye sistèm nan lòt fason, jounen jodi a, konprann, se yon wonte li ye pou peyi m. Mwen menm, se yon wonte li ye pou peyi m. Lè w gon yon leta ki pa gen kapasite, ki pa gen, konprann, okenn ideyoloji pou l travay nan kad sosyal, ou gon leta ki la pou detwi, ou pa menm pa konprann se leta k ap wont, paske leta pa t met moun sou tè, wè l wè moun ap viv sou tè, konprann? E aprè lopital sa, ki pi gwo pwojè Ti Lapli genyen pou lokalite Gran Ravin? Mwen, aprè lopital la, aprè lopital la, pwojè nou te gen, nou gen yon tant lan Siyon, nou te gen pwojè remanye tant lan, konprann, pou nou te remet tant lan an fonksyon, pou Siyon te an fonksyon. Men aprè sa, gon kote sou do lopital la, nou t ap itilize tòl vise, lè nou fin met dal, nou t ap itilize tòl vise pou nou te fè yon lekòl ki rive nan mwayen 2 sou do lopital la. Men nou t ap fè l, konprann, kòmsi afè fòje, ou konn wè estil sa yo. Konprann, nou t ap fè l. An nou eseye monte e pou plis zanmi entènèt. Doktè Dou ankò. Eseye monte e pou plis zanmi entènèt. Doktè Dou ankò. Vwala, e nou pral eseye vizite sa ke Ti Lapli menm l ap eksplike a. E vwala, nòmalman, e sou do espas lopital la la, se la ou gen ide pou mete lekòl la. Pati sa. Ok. Pati sa, nou gen lide pou nou prepare fè kòmsi fè met seramik bagay pou nou fè yon bèl sal, jis pou nou fè yon gran bagay k ap byen wo, k ap byen bèl, epi n ap fè yon lekòl ki rive nan mwayen 2 ladan l. Sa vle di pa ka, konprann, voye timoun yo lekòl. Nou menm nou la n ap ba, nou ka bay yon ti èd. Nou konnen gen moun tou, nou konnen gen moun k ap panse pou Ayiti tou. Sa nou konnen sa klè. Nou konnen gen anpil dyaspora k ap panse pou Ayiti. Gen anpil dyaspora tou ki kontribiye nan kraze Ayiti tou. Tout moun konn sa. Gen bon dyaspora, gen move dyaspora. Ti Lapli, Nou konnen bon dyaspora k ap tande nou lajounen jodi a la, m konnen, w konprann. Lè gen peyi k ap fèt, tankou moun ki vwayaje, m panse n ap di yon mo pou, n ap panse pou Ayiti tou. Ti Lapli, eseye konfime sa pou nou. Daprè kèk enfòmasyon k ap sikile sou rezo yo, ta fè kwè gen Patrick Monsignac li menm ki se pdg Radyo Tele Karayib, ki te pwomèt ou kèk fè e siman pou lopital la, aprè kèk travay ou te fin fè pou li. Kisa ou menm ou ka di nan sa? Non, pou anpil moun k ap tande sa, vle di ke se jou sa, se yon moun kòmsi te gen yon moun ki te viktim nan kad kidnapin, w konprann? Li te di m, li di yo di moun nan lan vilaj li ye, m di si moun yo di moun nan lan vilaj li ye, lan moman sa m te di ki enpòtan yo, misye pa di yo non. M di gen anpil moun mwen bay, w konprann, ki mande m sèvis, lè w konprann yo gon moun yo pran pou yo, w konprann, ki mande m sèvis, mwen fè l, yo di a men sa y ap ban m, men sa y ap ban m pou lopital la pa ban mwen l. M te pran egzanp. Patrick Monsignac. M te pran egzanp Patrick Monsignac, m di kòm li, w konprann, Patrick Monsignac ki te di konsa, w konprann. Li te ban m fon bagay la tout, m pa t vle, m t ap kraze, m di, w konprann, m pa depan de moun, paske yon peyi pa, w konprann, m pa depan de moun, m depan de tèt mwen, yon peyi pa k òganize, donk ou tande bagay ki pase pa rele m, ou tande bagay. Li te rele m, li te adrese m pou yon lepè yo te pran, w konprann, jis tan, w konprann, li te voye moun kote m jis. Mwen te eseye tande yo, m te dyaloge, w konprann. Mwen, m te, w konprann, m te jere ka pou yo. Li te menm di l ap ban m, w konprann, menm yon 150 sak siman, men jis nèg yo te pase m nan betiz. Sa vle di ke m te toujou di, w konprann, kouman fè, w konprann, lè nèg yo gon pwoblèm, se lè nèg yo gon pwoblèm, se lè sa yo konnen w egziste. E sa m te di misye yo, jis misye te pran li lage l sou rezo sosyo, nou menm nou konprann sa pa t deranje nou. Men jan moun yo te panse a, yo ta panse kòmsi se bagay dwòl, Patrick Monsignac te ban m fè l pou li. Se yon moun yo te gen, yo te pran, misye te mande m, li te voye yon moun kote m vin mande m sèvis pou m te ka, pou konprann, pou m te ka negosye sa pou li. Konprann, se m te pran sa, konprann, a la chaj a moun nan, konprann, pou m te fè sa pou li, m te fè sa pou li. Men konprann, sèvis li te di l ap ban m nan, mwen menm li pa t ban m li. M te di sa k fè mwen menm m p ap antre nan lojik. Konprann, negosye bagay pou moun, di mwen menm, mwen menm m ka gon pwoblèm mwen menm, mwen menm m konn ki, mwen menm, mwen menm m ka fè yon bagay, m konn poukisa, m konn, mwen pwoblèm mwen gen, zòn mwen genyen, m konn poukisa m bezwen l. Moun nan ka gon ti mwayen, konprann, yon ti bagay la men, m pran ti, m pran ti bagay, m pran ti bagay ladan l pou m fè sosyal nan blòk mwen. Men gen moun ki, konprann, ki fè l yon lòt fason, tout moun fè bagay yo yon lòt fason, konprann, gen moun ki fè bagay la pou plezi, konprann. Nou menm nou fè yon bagay n ap fè pou nou mete, pou nou mete yon bagay pou k ap ret la, konprann, pou letan, pou letènite menm. Nòmalman, sa ki Patrick Monsignac li menm li te pwomèt ou a, ou pa rive jwenn li. Nou pa rive jwenn li. Si w gen yon mesaj w ap voye bay otorite konsène yo, se kisa l ka ye? Nou pa gen nou pa gen otorite konsène pou nou voye mesaj bay frè m. Lè gen peyi, nan moman n ap fonksyone la Ayiti la, yo nou pa gen leta. Si yon nèg, si yon moun konnen l gen leta, ou echwe. Ayiti la e de moun k ap viv ladan l aktyèlman la menm. Se moun ki reziye a moun ki pa kapab tande frè m. Ou gen yon mesaj ou ta vle voye bay mesye e sitou k ap fè plizyè kidnapin nan tout kwen nan peyi a? Tou senpleman, ou pran yon nèg k ap fè kidnapin kounya m pa ka di, ou konprann, m pa ka di, m pa ka di byen, m pa di mal, paske, ou konprann, tou senpleman, ou konprann, lè w gen yon pakèt jèn gason, fòk yo manje, fòk yo bwè, ou konprann, tout moun konn, ou konprann, tout moun gen vi pa yo. Mwen menm, jounen jodi a, m tou konnen, ou konprann, pouvwa Jovenel la gen pou l fini pou 1. Lè sa m ap gentan gen lopital mwen, m p ap gen enterè, m p ap gen enterè nan, ou konprann, nan kenn, nan okenn di m fon ti plan pou m ba nèg mwen manje. Lè sa m konnen gon prezidan k ap monte, l toujou nan lopital mwen, m konnen la, la s on moun li te tande konn, li te toujou konn tande kote m ap, kote m ap pale, la m konnen l ka vin panse, l ap panse pou nou kantmenm. Lè sa nou menm nou gon vye zak nou p ap ladan yo. Sa vle di ke nou ka gen, lè sa n ap ka gen 10 dola n ap ka kontante avè l, n ap ka gen 20 dola n ap ka kontante ansanm avè l. Lè sa nou gon moun k ap panse pou blòk nou. Ou konprann? Lè sa nou gen moun k ap panse pou peyi tou. Lè sa ap gen lapolis, nèg yo p ap kraze lapolis sa konsa. Pa gen lapolis, pa gen anyen. E tou nòmal pou peyi a jan l ye a. Nèg yo, pandan m ap di w sa, jounen jodi a, tout sa w wè k ap kreye Ayiti a, li pa de, ou konprann, tout moun k ap tande nou la, li pa depan de nèg ditou. Li depan de leta peyi m tande frè. Tande mezanmi. Jounen jodi a, si m te gen yon leta k pran reskonsablite l, m franchman, sa k ap pase nan peyi a la, l ap pase. Tann lè gon peyi a gen yon leta pou nou wè si nou wè bagay konsa y ap ye. Tande. Nou pa gen leta. Mèsi. E vwala zanmi entènot Tanbou Verite yo, e nou t ap tande e Ti Lapli li menm e nan Gran Ravin ebyen k ap fè konstriksyon lopital sa a, e nou tande tout detay yo, e Patrick Monsignac ebyen li menm e ki te pwomèt li e sa pa rive fèt, e vwala. E toujou rete sou Tanbou Verite, pi gwo medya, e nou menm nou la pou nou enfòme w de tout sa k ap pase.